Blakawout nan peyi, wi. Blakawout nan peyi sa, se sa n pa vle gade. Hey guys, you know your girl Barbara here for Haiti Exchange, and I'm here with a special guest. M avè Mesye Eddy François. Kòman w ye, Eddy? Waw, jan w wè a ye. Menm jan, toujou trankil. Fò m di nou tou mèsi bokou ke nou te vini nan show a aswè a. Epi mèsi tou ke nou gen m avè nou aswè a. Nou kontan, nou kontan. E ou sot fè yon bèl pèfòmans la, ou bay moun yo plis ke sa yo te bezwen. So, kòman ou panse albòm ou gen kounye a la, Johou, ap travay? Bon, se toujou menm jan an, se yon bèl albòm, se yon albòm ki reyèlman, jan m ap di w la, al tande l, ou tande l deja, ou konnen l deja, se pa kounye a w ap fè konesans avèk li, you know, paske Haiti Exchange, nou konnen, family, this is my family, you know that. Se pou nou konprann bagay sa. M ta renmen moun k ap gade kounye a la, pou plizoumwen pa konprann ke Eddy François al amerikanize mizik la. Se pa amerikanize non, men nou jis fè yon mizik nòmalman ki pou jwe nan mond entènasyonal la. Sa vle di ke albòm sa a jiskaprezan, li poko gen, li poko vrèman nan makèt ayisyen an. Men li gentan ap kraze Lewòp. Number one an Ewòp. Dayè ou gentan wè figi m chanje, m gentan wè kòb lan figi m. Vre wi, vre. Ann pale, kòm ou di sa, m ap vin sou sa avè w, èske ou panse pou mizik rasin nan, jan konpa popilè, èske mizik rasin nan konsa? Jan w wè a, mwen te yon moun ki toujou anbrase kilti m. But m gen lontan m fon ti rilaks sou mouvman mizik rasin. Si w tande kalite mizik sa, se pa rasin ankò la. La m ap jwe mizik world beat, Caribbean world beat music. Se konsa iTunes konprann li. Se konsa toune m sot fè, m sot fè yon toune an Ewòp la. Yo pa rele m rasin ankò. Yo rele m Caribbean world beat music. M konprann, m konprann. Jan w di albòm nan fè anpil dega nan lòt peyi, èske w panse Ayisyen sipòte mizik ou jan yo dwe sipòte l lan? Ayisyen, pwoblèm, Ayisyen tande sa yo renmen. Ayisyen pa al tande valè. Ayisyen pa renmen valè. Yo pa renmen moun ki gen yon talan. Yo pa renmen moun ki ka pran tèt yo, leve tèt yo. Yo renmen sa yo, yo tande sa yo renmen. Ou konprann? Epi mwen menm, fò m di w sa, m pa ba w manti, m gen plis valè nan milye entènasyonal la. Ou konprann? Gon bagay yo di, Ayisyen ba w valè lè lòt nasyon ba w valè. Èske w panse sa se vre? Wi, men èske Ayisyen nan nivo pou tande valè sa a? Paske nòmalman, imajine w, m soti Switzerland, ou wè Marcus Schwarz ap jwe avèk mwen, se yon Sweden, se yon nèg ki soti jis Laswèd. M konprann k ap jwe tanbou avèk mwen la, k al ann Ayiti, l al aprann mizik ayisyèn, l al aprann jwe tanbou ayisyen pou l al fè kòb. Misye milyonè. Misye milyonè. Fò m fè yon pale avè li, li milyonè. Non, se pa. Mezanmi, fò n fè yon pale, sa w di? Men, gen milyonè, se pa milyonè an lajan, non. Milyonè nan mizik. Ou wè chak fwa ou leve, ou wè w viv, ou dòmi aswè a, demen maten ou wè w leve, ou se yon milyonè. Paske jou sa a ou pa konn konbyen moun ki mouri. Ou wè sa w ap fè a, kontinye fè l. Paske ou milyonè. Bèl pawòl wi mezanmi, bèl pawòl. Gon videyo mwen wè, e videyo sa se e tande kri a yo. Lè m wè videyo sa m di mesaj sa ou kwè moun yo ap tande l vre? Paske gen yon kote m wè moun yo nan yon bokal, se kòmsi yo pa ka soti. Sa k fè ou vin avè enspirasyon sa pou fè videyo an konsa? Jan m t ap di talè a la, m grandi yon moun ki vrèman trè espirityèl jiskaprezan. Misye pa vle fè sa. Mwen premye pitit gason m ki la. Gade, yo gen menm chenèt. Bay souri an pou yo ka wè chenèt la. Epi, Mwen gen ti kouzen mwen ki fè mizik pou Alicia Keys. Misye se Joshua Exantus, ki deja pèse. Prèske Columbia siyen misye gwo lajan. Misye se gwo lajan. Non, la fanmi m se gwo lajan. Men se pa bagay Ayisyen konnen. Se mwen k ap di w sa. E ou sot nan Boukman Eksperyans, ou fè Boukan Ginen, kounye a ou solo. Premyèman, sa t fè w te sot nan Boukman Eksperyans? And dezyèmman, kisa t fè ou vin solo, ou pa rete avè Boukan Ginen? Bon, fò m di w, m pa soti nan Boukman Eksperyans non. Jan m te di w talè a la, yo mete m deyò. Ou vle m eksplike w istwa sa a? Ah, ban m yon ti kal, ban m yon ti kal. Istwa a se ke Boukman Eksperyans, se te djaz ke m fè minimòm 14 an. M gon zanmi m ki rele Henri Bernard k ap di m ke, li di, nivo w ye la a, m ta renmen w jwe mizik avèk de twa zanmi m. So, se konsa w vin rive nan Boukman Eksperyans? Epi m kòmanse rantre nan mouvman al tande Abitan k ap jwe mizik peyi m. Men ki jan m nan Boukman. Ok, ki jan ou fè vin arive yo mete w deyò nan Boukman? Lajan se yon fèy papye ki gen yon nimewo sou li. Li pa plis ke sa m ap di w la. Ou wè yon lajan? Yon lajan se yon fèy papye, yo mete yon nimewo sou li. Epi y ap fè nou menm ki gen valè espirityèl, valè transandant, bagay ki ka mete nou nan nivo whatever nou vle ale a, epi y ap minimize nou. Li pase Boukman Eksperyans tou, li pase Boukan Ginen, li pase tout moun. Men jiska prezan poko janm pase m paske mwen menm lajan ap vin jwenn mwen chak jou. Ou gentan konprann kòman bagay yo ye kounye a. Se sa l ye. Sa m ta di tou pase kè m pa sote fè yon pakèt bri. E sa t fè m pa t ka konprann. Aprè kè m pa sote epi tou kounye a w pa nan djaz lan. Wi paske se lajan k ap gouvène. Mwen menm se kè m ki te mennen m kote m te ye a. Se kè m tou ki retire m nan bagay sa a. Èske sa vle di kounye a ou menm avè fanmi Boukman Eksperyans yo pa pale oubyen nou still amikab? M soti mèkredi a la a, Le Villat, Ayiti. Si w al nan YouTube, w ap wè Eddy François, Boukman Eksperyans. Kèlkeswa sa k ap fèt, you still remain the bigger person. Definitely I'm not a God is. Wow. What is, I always ask whoever m interview that, what is one thing, ki on bagay ke fan ou yo pa konnen de Eddy François? Yo pa konnen ke m se yon, m se moun ki pi renmen fanmi m sou tè. M se moun ki vrèman renmen papa m ki nan syèl la. Epi tout rès bagay yo se detay. If you didn't believe in God, I guess now you definitely do. This is, sa se dènye album Eddy François, Djouhou, ki sòti. Pou moun ki pa konn ki kote pou yo jwenn album sa, ki kote yo ka jwenn li? This is very easy. Paske Ayisyen pa al achte bagay nan kay blan. Men mwen menm, mwen se yon atis entènasyonal. Mizik mwen pa vann prèske nan milye ayisyen an. Ki kote yo ka jwenn li? W ap jwenn li nan Triomphe. Non, si, èske si I can't go to a store, èske m ka al nan yon website pou m ka order li? iTunes. Yeah. Ok. Kounye a m konprann pawòl la. Eddy François, mèsi anpil. Ki dènye mo ou te ka di a piblik Haiti Exchange yo la? Dènye mo m t ap di a piblik la, se ke ou se yon bèl fi. Epi Haiti Exchange se yon bagay, se yon bèl mouvman. Se pou nou anbrase Haiti Exchange pou plizoumwen pou mete moun yo okouran, paske moun yo pa okouran ditou. Moun yo pa konn bèl lan. Ooh. Anvan w ale, fò ba nou yon ti chante la wi, lage yon ti bagay nan menm tou piti. M kite vwa lakay la. Ah non, m ap kite w ale konsa. Ou mèt kwè m. Ban m yon ti bagay tou piti. Vwa m te gen talè. E a, e a. Bon, on sa pase la. Blakawout nan peyi sa, Se sa m pa vle tande. Se sa m pa ka viv o. Se pou sa m depeyize. Blackout sa nan lespri n, nan nanm nou, anndan lakay nou, e tout kote. Ayisyen, met limyè lakay nou, papa. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mizik Blackout lan, n ap jwenn li nan album Drew. So, Barbara, Haiti Exchange. See you next time.